Izo Vilaj de Dye, OVB Azou. E mwen k ap pale la, wi. OVB Azou. Jodi a m rive sou. Fè a cho, m ap manyen l. Fè a frèt, m ap manyen l. E mwen k djobolo a, nèg fòkè a. E mwen k ap manyen l. Chat la boule nan dlo cho, l tou pè dlo frèt la tou. E mwen k ap pale. Izo Vilaj de Dye, e gen nèg gen OVB Azou. Ki zen nan la repiblik? Hein? Enfòmasyon k fèt antre jwenn mwen nan cho an la. Yo di m, ou se yon nèg ki te tèlman nwa, ou te rèd amò. E malerèzman kounye a ou tèlman pase tan anba kagoul, ou vin grimèl. Izo Vilaj de Dye. Se mwen k ap pale. Byen ke m pa prale twò lwen, paske se ou k pou ban m aksè pase Vilaj de Dye. M pa konprann. Pi rèd. Non, non, gadon sezisman. Men jodi an la Izo pitit gason an mwen, OVB a sou ou. OVB a tèlman sou ou, ban m met dwòn nan sou ou pitit gason m. Doni, Doni. Ou chita wi Izo. Ou chita bò lakay ou a la Izo. Wi. OVB m sou ou, dwòn mwen sou ou. Atansyon pitit gason m pral gen gwo kriye wi nan lè a. Vwala ma glwa. Rele anbilans. Yo di m bagay yo tèlman di bò lakay ou, yèswa ou vann kilòt madanm ou. M pa konprann. Pi.